Manman, m poko menm mouri menm, moun ap pale ap fè bè, ap fè bè. Manman, m poko mouri toujou, Anabèl. Anba tout vòlè sa w ap fè, kijan w te vle l mouri ankò la? Ou poko touye manman toujou? Anabèl, Ciara, nan pral kay a, oh, y ap fè yon plan pou yo. Ti kè sa, y ap fè yon plan pou yo tiye m. Moun nan gen 70 an, li poko ka mouri toujou non. Oh, wè manman w epi tou beze l mouri. Si m ap bourike mwen menm nan lari a, m ap travay pou m fè edikasyon mwen, pou menm kont vòlè nan lari a avèk zanmi jèn fi sa yo, k ap ba w move konsèy, ki fè w pa gen lanmou pou mwen menm. Kòm konsèy ou pote pou pitit la sa yo? Ou konn ki konsèy m pot pitit la sa yo? Ou dolante l twòp. E sa, e konsèy sa ou pote pou li? Bon m di w byen, Anabèl, kòman w pale avè m konsa Anabèl? Di m, an zanmi yo nan lari a gentan pran tèt ou? E, e lè w malad? E lè w gon pwoblèm? Anabèl, bon m di w yon bagay, jan w t ap pale avè manman m nan. Jan m t ap pale avè l? Kòman jan w t ap pale avè l la? Ou rele sou manman m? M pa rele sou li non. Li te pale avè m nòmal, pale avè l nòmal tou. Lè manman m ap pale avè l, li pale tankou moun. Men lè l ap pale avè m, tankou e mwen menm ki pi gran. Paske w pa fè respè w, e poutèt sa wi. M pa fè respè. Men manman m pa ban m respè pou m ba l respè. M tèlman sezi pou ou. Mwen pi gran m pa konpòte m konsa non. Ap voye manman m montre l yon ti tè, yon ti bagay. Men e poutèt sa ou konsa ou ka touye l, ou ka ret avèk tè yo. An men, m ap rele sou li. Ou pa janm rele sou manman m tou? M pa janm rele sou li. M te konn konpòte w byen wi. Men depi lè manman m fin montre nou ti tè a, ou gentan. Oh, m pa konprann non. Manman m pa kite m soti. Tankou se te jèn li pa t janm soti. Menm si l te konn soti, menm si l te konn soti lè l te jèn. Ou menm e pridan l ap fè timoun kounye a nou pa tande. Antouka, kot zanmi an, paske zanmi an ban m plis valè ke nou. Sa pou yo fè avè w menm, m pa konn sa pou yo fè avè w non. M konnen w pi gran se vre, m respekte w, e pa ou pa di sa e paske m vle w respekte w. Sèlman, m pale avè nou pou nou ka konprann nou konn byen. Antouka, bon m di w, kite an kite sa. Se a mandan nou te pran avan yè a. Se yon fwa mwen pa mouri avan yè. Sè mwen pi gran, pi fò pati nan tè a pou nou. Manman m te di e pou nou twa tè a te ye wi. Se montre nou twa tè a. Kòm mwen menm ki pi gran, mwen menm ki pou resevwa pi fò pati nan tè a. N ap pale afè tè, manman m poko menm mouri menm, n ap pale afè tè, afè tè. Men, ou pa konn tout tè sa yo e pou mwen l ap ye? Manman m poko mouri toujou, Anabèl. Anba tout vòlè sa w ap fè, kijan w te vle l mouri ankò la? Ou poko touye manman m toujou? Manman m poko menm mouri, n ap pale afè tè, n ap, mwen wè mwen menm ki pi mal, nou. Anben, ou bezwen pou manman m mouri, e pa sa? M di w manman m mouri deja wi pitit, anba tout kòlè sa w ap fè l fè, e sèl antèman l nou poko fè wi. An nou fini a sa non. Sa w genyen ou menm? Twa timoun ou ye? Wè si manman m mouri, nou pa bezwen konnen n ap jwenn tè. E deyò n ap ye, n ap mande se pou nou n ap jwenn, nou ap jwenn. Kwè nou prese pou afè tè, nou manman m poko mouri. Antoulèka bon m di w sa m di a, m di l nèt. E mwen pi gran, ok? Sa vle di la paske ou pi gran mwen, e kisa manman ap di mwen? Fè respè w non. M pral pale a manman m pou ou wi. M pral di manman m sa tout jan ankò. Paske bon ou menm ki pi cho pou manman m mouri. Oh ma ap di manman m. Gad lè tifi a wè devan manman m pa ka gade yon zye. Zye oh la. Sa w te bezwen m fè? Sa w te bezwen m fè devan manman m kisa? Sa w di m la? Epi sa m di a m fin di l wi. Bon m kite w sou kalkè a pou kò w. Ou mèt ale frè m. E ou menm mwen ale al jwenn parèy sè w la. Hey! Sa tifi a di la li menm? bèbè, sesi sela. M di l tout bagay pou mwen, mwen k pi gran. Manman m menm menm nan, m pa konn, li poko mouri toujou, valè kòlè tifi sa fè l fè. Li la toujou ap pale de afè bèbè, de afè bèbè. M bezwen pati pa m nan wi mwen menm. Ou nan la ret la, tifi ap fè tan w li poko mouri. Menm lè w wè m ap di l konsa, pou respekte m an. Menm lè m ap di sa, men devan manman m pa ka ouvè bouch, m bezwen tè a. Bon, si manman m ta mouri la, lè l ap fè l kòlè la, li pran yon bagay, l tou rete la, l t ap pi bon wi. Tout tè sa yo, hum. Ale papa. Fanmi, lòt jou a, m te ale Anabè, Siara, nan palkè a. Ti kè sa, y ap fè yon plan pou yo tiye l. Pati! Pati! Sou sa w di a e verite? Oh wi manmi, m pa ba w manti. Y ap fè plan. Ey, ti Kasayòl, ou konnen m sezi sa w di m nan, ti Kasayòl. Kijan w ye? Ou pa bon, banm di ti. Chita. Sa w vin fè sou kòs la la? Ah, pa gen anyen m ap fè la. E vre pitit mwen tou wi, pa gen anyen m ap fè tèlman m gen pwoblèm, tèlman m fè mal, m vin chita la m fè yon ti panse. E Bondye fè w pase la wi. Si m pa rakonte w sa k ap pase m lakay la, m ap twò fou. Kisa k ap pase lakay la? Ou konn bagay yo deja. Lè ou moun gen moun a la bèl. Wi. Ti Kasayòl. Konsa ou di yo? Wi. Mwen renmen tout bon, pa vre ti Kasayòl? Wi, paske konnen ou pa janm kite m. Avan yè, manman w al kote avè m, pitit, pran mwen menm lòt ti frè m nan ti sè m. Lè mwen pran yon bann tè l genyen pitit, granmoun nan gen 70 an poko ka konn wè l non. Oh, wè manman w epi tou bezwen granmoun pou li. Oh, oh. M pa konprann. Granmoun nan gen 70 an, gen tout byen sa yo w ap pale. Bon, ou menm w ap, bon, e granmoun m ye, èske depi l mouri la tè yo, ou p ap jwenn tou, w ap jwenn ladan yo tou wi. Gon ti frè m, gon ti sè. Yo panse a yo menm k ap jwenn pi fò nan bagay yo, se pa manti, e Bondye, e Bondye. Sa k pase menm? Kòman fè nou bezwen di granmoun nan mouri? Ni ou menm ni lòt la, poukisa? Bon m di w deja w mande poukisa. Ou gentan fè m nève la, m ap pale w bon bagay avan ou vire pawòl la. Bon, yon ti konsèy m te ka ba ou. Lajan pa anyen non. Pou ta mete gwosè sa yo sou madanm nan. Lajan pa anyen, kòman lajan pa anyen an? Granmoun nan bezwen mouri pou m vann tout bagay yo, m pa menm gen kòb pou rad. Men, ou ka tann lè e Bondye k bay pwoblèm nan. Ou ka tann lè lè l rive. Sa w di la, lè l poko rive 70 an pou li genyen wi. Wi, jou m ap konte pou l mouri la. Jou m ap konte pou l mouri. Jou w ap konte pou l mouri. Ou te ka pran tè yo, ou te ka vann tè yo. Bon se, e Bondye fè m pa tou vann yo pandan l vivan. Pandan l vivan la m pa tou vann yo. W ap betize. Antoulèka, antoulèka, se zanmi m ou ye, konsèy m te ka ba ou, tann lè Bondye pran l, pou desizyon pa l lè l vle mouri la mouri. Men, sa ka rive nan laj li poko ka mouri. Gade, gade granmoun ki gen laj sa poko. Ah, sispann di ou gate sanm, m panse zanmi m te ye ou pa zanmi m, w ap ban m konsèy, Bondye pran, Bondye se sa w di m la. E pa sa non, m toujou ret zanmi w. E manman w li ye, manman w rete, rete manman w. Manman w yo di w la, kounye a si l mouri la. Li mouri, m ap kontan pou m vann tè yo. Èske w pa konprann sa m ap di w? Ok, lè w fin vann tè yo, ou fin manje kòb ou, kounye a la, ou pa p ret manman ankò non. Bon, ki mele m vann tè yo m ap gen kòb. On bon bagay pitit teren kay wi, sa w di m la, kòb la pa janm fini. Men antoulèka, ok. Renmen m tout bon, pa vre ti Kasayòl? Wi, paske konnen ou pa janm kite m. Ti Kasayòl. E, sa w vin fè la? Non, chita la. W ap chita. Chita la, chita la. Kote w te ye la, Anabèl? Mwen pete sa. Kounya la, w ap met tout bagay sou mwen, Ciara, non.